Nou te di Jakmèl twò lib. Se poutèt sa, nou met tèt ansanm, nou mete Rezistans kanpe, Rezistans Sidès. Nou te fè 3 mwa ap batay kont Ariel. Jodi a ankò, Rezistans Sidès mande pèp, pwovoke pèp la pou l sòti, pou l manifeste, pou l defann dwa l, pèp la reponn. E jodi a nou di gouvèneman sa a, nou te batay kont li, nou te fè 3 mwa ap batay. Se Sidès ki fè pi gwo batay. Jodi a ankò, nou nan lari an. Jodi a 7 fevriye, nou gentan konnen Ariel remèt peyi a deja. Men n ap kontinye batay, paske Ariel dwe remèt peyi a jodi a, fò l ale. Nou menm, antanke pèp k ap batay, tout moun konnen nou menm nan Sidès nou konn batay. Se poutèt sa nou di, nou p ap pran nan entimidasyon, nou p ap pran nan presyon. E n ap pran yon mesaj nou bay lapolis, pou n di lapolis, yo se frè nou, yo se sè nou. Jounen jodi an la, bandi ap jwe boul a tèt cho. Se lapolis, se Leta menm, Leta k ap bay bandi zam ki pou touye yo, ki pou touye pitit yo, ki pou touye madanm yo, ki pou touye yo. Jodi a nou di lapolis vin fon sèl avè nou, rejwenn nou pou nou mare Ariel, paske Ariel pa ka ret sou pouvwa, Ariel pa gen okenn lejitimite, manda l fini, li te di pral 7 fevriye, donk jodi a 7 fevriye nou pa rekonèt Ariel sou pouvwa. Donk nou menm Rezistans Sidès, n ap batay, n ap kontinye boule beton. E n ap di tout moun ki vin nan manifestasyon, se yon sèl modòd li ye. Nou p ap batay kont yon moun. Nou p ap batay kont okenn moun, n ap batay kont Leta, n ap batay kont Ariel pou n retire Ariel nan tèt pouvwa. Nou p ap batay kont okenn moun. Donk, jounen jodi a nou di moun yo, n ap kontinye foule beton an. Demen ankò, se ap toujou menm randevou an, e sou ponp Shell lan pou nou sòti, pou nou fè yo respekte dwa. Men nou di demen n ap kontinye foule beton an. Nou te di ke jodi a se dènye jou pou Ariel remèt pouvwa a. Poukisa nou enkli demen nan seyans manifestasyon sa ke n ap fè a? Menm si Ariel ale, pa bliye nou gon sistèm pou nou kraze. Ariel prale, men nou menm n ap kontinye batay kont konze yo. Nou gen konviksyon Ariel prale jodi a? Ariel dwe ale. Ariel pa ka pa ale jodi a. E si Ariel pa ale, e si se moun li vle manje, kòm li kòmanse manje moun, li kòmanse touye moun, epi Ariel ap kontinye manje moun, l ap kontinye touye moun. Paske nou menm n ap batay jiskaske Ariel ale. Donk nou menm, Pa gen kanpe jodi a non. Toutan n pa tande rezilta FIAP la, nou pa nan. N ap rive, rezilta FIAP la, se di l konsa Ariel pa nan primati la. Ariel chache. E n ap di tout moun, pa voye wòch sou byen prive moun, pa atake moun, n ap goumen kont Ariel, n ap goumen kont Leta. Se biwo Leta yo ki pa dwe fonksyone, se biwo Leta yo nou dwe fèmen. N ap kontinye fèmen biwo Leta, n ap kontinye fèmen tout biwo Leta k ap fonksyone. Jounen jodi a, nou pa batay kont yon moun, men n ap batay kont Ariel. Nou di tout moun, vini nan manifestasyon an, pa voye wòch, pa voye boutèy, fò n kontinye foule beton. Jiska prezan nou wè lapolis gade sanfwa li, men nou wè kèlke pa popilasyon an ap voye wòch dèyè yo. Reyaksyon youn nan responsab rezistans Sidès yo.